Se an liy ki vin kouvri gwo evènman sa a jodi an, ki se yon evènman istorik pou la premyè fwa kote peyizan nan Nòdès ki bouke ak moun k ap vole tè yo, yo deside vin depoze yon petisyon nan ULCC pou mande ULCC prese prese mennen yon ankèt kont yon ansanm de otorite lokal, ansyen senatè, ansyen depite, moun ki genyen pouvwa ekonomik ak gwo enfliyans ki nan blanchiman lajan nan nivo depatman an, ki yo menm ap fè anrichisman ilisit apati de tè kòm prensipal sous danrichisman ilisit e ki gen trafik denfliyans, ki yo menm ap fè abi de pouvwa e kontre peyizan nan nivo depatman an. Se nan lide sa a nou vini nan yon moman istorik jodi an ki se 22 avril 2025 e depoze yon petisyon pou ULCC mennen yon ankèt kont yon ansanm de moun nan nivo depatman an. Ou pale de peyizan, konbyen peyizan konsa ki siyen petisyon sa a ki fè jodi a nou vin depoze plent sa? E genyen plizyè santèn, plizyè santèn de peyizan ki li menm siyen petisyon an, e men sa a se dokiman ke nou genyen akize de resepsyon, e men petisyonè yo, lis petisyonè ki trè nonbrez, dè santèn de peyizan nan depatman Nòdès lan ki mande ULCC pou depeche yon ankèt e sou kesyon anrichisman ilisit ke moun ki gen pouvwa ekonomik, pouvwa politik ak gwo enfliyans ap fè sou tè ke yo menm yo genyen, ke konstitisyon bay yo dwa nan atik 39, premye moun ki gen dwa jwi tè leta nan nivo depatman an, se peyizan yo. Alò, Delosène Casten, ou pale de moun k ap itilize, ou ki te itilize pouvwa yo pou kesyon anrichisman ilisit. Èske w gen kèk non konsa nou gen nan tèt nou, pou nou depoze petisyon kont yo? E li genyen plizyè non ki anndan petisyon an, men kòm ULCC genyen de travay, li menm li pran petisyon an e yo menm yo gen de ankèt ke yo pral mennen, li twò bonè nou pa revele, men nou pito di e ansyen senatè, ansyen depite, majistra, kazèk, moun ki gen pouvwa ekonomik ak pouvwa politik, pou nou pa antrave travay ke ULCC li menm li pral fè a. Aprè depozisyon, m ta ka di, petisyon sa a, konbyen tan ou estime oubyen ou bay ULCC pou ta kab ban nou yon rezilta? Alò, ou konnen n pa ka bay ULCC tan, bay lòd, paske yo menm se yon gwoup teknisyen, men nou kwè nan enstitisyon nou, nou kwè nan ULCC, e dayè pa rapò a gwo travay ke yo ap fè nan peyi an jodi an, gwo travay nan nivo Pòtoprens, e nou menm peyizan nan Nòdès, kòm tè se yon sous kòripsyon ke l ye, nou espere ke ULCC nan travay li p ap pran tan pou mennen ankèt sa. Yon òganizasyon ki depoze petisyon an? Se Kowòdinasyon Rezistans kont Dappiyanp sou tè peyizan nan Nò ak Nòdès. Gen nan moun sa yo ou konn site non yo, Mèt Casten, men ki di ou pa gen ase prèv pou al pwouve oubyen pou montre tè kote w di yo vòlè a, e kòm kwa se pou peyizan yo l te ye. E nan petisyon sa a, petisyon an akonpaye de dokiman e ke nou rele de evidans, gen evidans sifizan pou ULCC li menm li mennen ankèt. Kòm ou konnen moun ki pafwa enplike nan kòripsyon toujou gen anpil odas, gen anpil odas pou yo defann tèt yo. Men nou kwè nan enstitisyon nou. Dayè ULCC se sèl zouti peyizan yo genyen nan nivo Nòdès pou kòm polis ki dwe siveye kòman byen Leta ak lajan Leta ap depanse nan peyi a. Ou konfyan? Trè konfyan, nou kwè nan enstitisyon nou, nou se de demokrat e dayè peyizan yo se moun ki serye, se moun, se de pèzib sitwayen e nou trè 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 konfyan ke petisyon sa a ke ULCC pwal e aksepte petisyon an e kòmanse ankèt sou ansanm moun ki vyole dwa moun yo. E pou m di nou, e kòripsyon li fè soufri sosyete a, se yon krim kontre limanite, lè peyizan kòm gwoup moun ki pi vilnerab nan peyi a, epi pou yon moun ki gen pouvwa politik ak pouvwa ekonomik deside retire tè nan men yo kòm mwayen pwodiksyon.